vrè fanm. Li di pèsonn, Sèj, ou pa ka fè yon lòt emisyon nan kwen an la non. Pèsonn p ap itilize 3 jou gra yo pou rezoud pwoblèm pèsonèl yo ak moun. Si lontan peyi a pa t gen leta, ebyen kounye a li gen leta. Ke Bondye beni Ayiti. Sèj, ou pa t vin bay opinyon. Sèj, vin bay opinyon. Vini. Vini, vini. Ou konn son bagay dlo kale. Vin bay opinyon. Pa pè non, Sèj. Pa pè non. M konnen ou p ap janm pè. Ou pa pè, ou p ap janm pè. Gon mo ki, si l te ladan l, li t ap kòrèk. Se nòmal ke se yon moun an vi li ye, elle est la femme du président de la République. Menm si pa gen lwa, pa gen dekrè kòm fonksyon, kòm pòs, eksetera, men nou konnen madan prezidan toujou gen de wòl y ap jwe, de wòl nan des choses sociales. Menm lè Marie Laurence ki se yon feminis, nou konnen l kòm feminis, nou ka renmen nou pa renmen l, sa se yon lòt diskisyon. Lè y ap gade pou wè afich sa yo, pawòl sa yo nan kanaval, li yo mande mezanmi pa fè sa. Donk mo k manke la nan tweet, si se ke mwen menm te mande otantifye l pou mwen, verifye l pou mwen, li parèt ke li otantik. Li manke yon mo ke swè, sigjere pa fè sa. Paske li patisipe osi de la konsyantizasyon. Men lè kounye a w ap mete otorite, ou konnen gen moun ki pral defye otorite sa yo mete a, ebyen sa pa gen anyen w ap ka di. Kon sa peyi a toujou etènèlman nan blòf. M ta prefere ke yon premyè dam swete ke sa pa fèt konsa. Epi kounye a l vin mete rès pou moun k ap jere bagay politik, jere moun, etsetera. Se menm jan. M dakò avè w. Bon, Jean Mona, ou dakò avè m? Non, tann, fon ti tan. Tann, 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 tann. Ou pa bay opinyon kounye a, nou kite tout, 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 tout bay moun yo. Non, tann, misye ap fè kowòdinasyon tout, tout opinyon yo. Pa rapò a pozisyon. Kite m di w. Sa w di a, li gen yon bon sans. Trè bon sans. Men an, men sa w defann nan, ou vin kraze l nan yon lòt bò. Menm lè w di swete a tou, m ka entèprete l mal. M ka di si w premyè dam, w ap dòmi nan do yon prezidan, epi w ap di m ou swete, ki moun ki pral fè l? E prezidan gen pouvwa pou l fè l. Èske w konprann? Prezidan gen pouvwa pou l fè l, men nan diktati nou ye? Non. Ah, fè fòm sa. La dictature des lois. Lwa yo pèmèt, wi. Atteinte à la pudeur. Derrière un président fort, il y a toujours une femme forte. Egzije ke bagay sa yo respekte. Derrière un gros biznisman, il y a toujours une femme biznisman. Le chef de l'État, il est garant de la bonne marche des institutions. Du pays, d'une manière générale. Jean Mona, m ap di w, mwen menm, mwen fèt Pòtoprens. On segonn, on segonn, on segonn, on segonn, on segonn, on segonn. Se sèl lè, se sèl lè manman, papa, pitit, matant, yo kanpe yon kote, moun ap chante, oh, oh, blablabla, oh, oh, se sèl lè. Paske se yon moman de defoulman dayè li ye. On segonn, Sèj. Sèlman, Mateli ap atake moun, se yon lòt dosye. Men si se lanse mo, dayè, mwen menm te nan kanaval Siko, mwen menm se te yon sanba m te ye nan Siko mwen menm. M pa wè sa. Ki rapò? Tande, se nou, te m ap di, tande Ki rapò? Men tande rapò a Jean. Si konnen mwen avèk la, tande rapò. Leave the app, not your music. Listen anywhere, anytime. Listen to it all ad-free. All your music, no interruption. Se nou, te m ap di, tande Ki rapò? Men tande rapò a Si Jean Mo. konnen mwen avèk la, tande rapò, Martelly, ki tande, rapò? non, tande rapò a Jean Mo. Mwen di w, mwen menm gon lè m te sanba lan Siko menm. Gen de fwa se pa djaz la k fè, ki di betiz nan mizik li, li fè kanaval li, yo pa janm fè sa paske pral pase lan medya, lan radyo, etsetera. Yo ap pase lan radyo. Se piblik la ki sou beton, tande, ki sou beton an, k ap lanse des mots de défoulement. Se moman de defoulman li ye. Donk, li pral difisil nan kanaval an Ayiti pou di nan la pou moun pa di betiz. Li difisil. Donk, nou legalize betiz la? Mwen di w li difisil. Paske sa w ap di a, mwen w gen konsyans ke sa w ap di a pa gen kenn rapò ak sa n ap Misye vle di ke. Non, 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 non. Tann, tann. Misye ap pale de Nemours Siko. Nemours t ap rantre nan manman moun sou cha li menm? Oubyen pèp anba a t ap reponn? Alò, lè se ou k fè mizik ou, ak tout mizik la, betiz la ladan l, denigre kò fanm, moun, etsetera, alò se menm bagay ak Li enpòtan, pa egzanp, pou si ke medya yo p ap pase de bagay betiz pou y ap veye yo. Li enpòtan. Li pa menm sa. L ale avan sa. Avan mizik vin jwenn medya l, li te do gen ògàn leta k sansire l. Li te dwe, men malerezman. N ap diskite. Li te dwe, malerezman, li pa gen. Se leta sa pou nou fè, wi. Kiyès ki senbolize leta? Se nou menm. Sa k leta, se nou menm an egzije l. Si afè sosyal fè, lakilti fè pati diktati tou. Ki diktati? Yo wè nou nan demokrasi. Ki bagay? Yo sansire kanaval la. Men yo nan lalwa, wi. Atteinte à la pudeur, aux bonnes mœurs. Ou di kòman w di diktati a. Bon se lwa nou ekri. E pa pouvwa k ekri lwa yo. E palman k fè lwa. Yo ka sansire. Y a trop de laisser aller dans ce pays. Lè w vin fè l kounye a, yo pa di w ou a kou. Sa w di a e blag li ye. Paske Martelly te di l. Martelly di l te konn ap fè yo paske pa t gen leta. Li gen konsyans. Wi. Ok. Bon gon òganizasyon Jakmèl. M panse w li lèt sa a ki di nèg yo ke Martelly ak betiz li yo p ap vin jwe Jakmèl. E si meri a pèsiste, li pral lajistis avè l e l ap montre l atik nan bagay kòd penal, kòd sesi, eksetera, atik tèl bagay ki di atteinte à la pudeur, bagay sa yo pa ka fèt devan moun. Sa w pral di l la a? M pa ka fè l kont la. Mesye, m chanje sijè paske nou p ap antann nou sou sa. Jean Mona, li klè. Mwen gen yon tweet de Martine Moïse. Alò, li tèlman te sirpwenan. M panse l gon erè, ba sa gon erè. Mwen menm gon erè, m pa p diskite. Mwen poko janm tande m gentan di gon erè. Ou p ap jere enfòmasyon. Mwen poko janm li, pèsonn poko di gentan gon erè. Kite moun di l dabò, Serge. Ou gen opinyon prekonsi. E, alò lè m di w li sirpwenan, pa dezagreyableman sirpwenan. M ta pito di l agreyableman sirpwenan. E Venandel, sa mesye pran. Venandel de ki? Venant de Martine Moïse. Ok, ok. Li di pèsonn p ap itilize, ou wè m oblije al verifye pou m si ke tweet la elle est bien d'elle. Pèsonn p ap itilize 3 jou gra yo pou yo denigre fanm. Li di pèsonn, Serge, ou pa ka fè yon lòt emisyon nan kwen an la non. Pèsonn p ap itilize 3 jou gra yo pou rezoud pwoblèm pèsonèl yo ak moun. Si lontan peyi a pa t gen leta, ebyen kounye a li gen leta. Ke Bondye beni Ayiti. Sèl ou vin bay opinyon. Sèl vin bay opinyon. Vini. Vini, vini. Vin bay opinyon. Ou konn son bagay dlo kale. Vin bay opinyon. Pa pè non Sèl. Pa pè non. M konnen ou p ap janm pè. Ou pa pè, ou p ap janm pè. Gon mo ki si l te ladan l, li t ap kòrèk. Se nòmal ke se yon moun an vi li ye, elle est la femme du président de la République. Menm si pa gen lwa, pa gen dekrè kòm fonksyon, kòm plas, etsetera, men nou toujou konnen madan prezidan toujou gen de wòl y ap jwe, de wòl nan des choses sociales. Menm lè Marie Laurence ki se yon feminis, nou konnen l kòm feminis, nou ka renmen nou pa renmen l, sa se yon lòt diskisyon. Lè y ap gade pou wè afich sa yo, pawòl sa yo nan kanaval, li yo mande mezanmi pa fè sa. Donk mo k manke la nan tweet, si se ke mwen menm te mande otantifye l pou mwen, verifye l pou mwen, li parèt ke li otantik. Li manke yon mo ke swè, sigjere pa fè sa. Paske li patisipe osi de la konsyantizasyon. Men lè kounye a w mete otorite, ou konnen gen moun ki pral. Pouvwa. Se mari l. Se le pouvwa. Se fini. Ou ka pa dakò avè m. Premye moun li ta dwe deranje se yo nan se sans ke tout moun ap di, oh, li sou pouvwa. Ap di, se tankou Epi gade sa k pase, sa k pase Okay la te trè grav. Devan stand prezidan Martelly pase devan l ap di betiz! Betiz sal! M gen enpresyon. Si misye se yon moun li ye, si dam nan se yon fanm li ye, anndan l fò l krispe. E si pa malè pitit li te sou stann nan avè l pou l t ap tande betiz sa yo? M si ke lè l fè ti bagay sa a, se yon jan pou l di, nan mitan Pòtoprens lan, sa m te viv Okay la, mezanmi, m p ap ka reviv li ankò. Paske qu'on le veuille ou non, mesye, Lè w prezidan, Serge ap di, ou sot di diktati, men di, kòman, an pa, paske si gen de entè. New YouTube Red family plans. Get nonstop music for up to six family members. Sot di diktati, men di, kòman, an pa, paske si gen de entèvansyon, si chèf la fè l, se diktati, epi pou sa, on nonm mèt kanpe devan m pou di sa w vle, betiz ou vle. Se pa sa m di, pa ban ou te di m y a pral di diktati. Pa diktati. Y avait tout laisser aller. Ki yo, alò, kòmsi pèp la, pèp souvren an dakò a sa Martelly ap fè a, on moun ta aji kont Martelly la, pou on moun ta ouvri, oze rele nan radyo pou di diktati. Martelly ta resevwa yon papye pou l al jistis la, y ap di se pèsekisyon, mesye. Pou pwopo obsèn l ap lage. Bon, mwen menm. On moun ta di sa, mande si l fou. Diktati. Ah, mesye, an nou an ton. Mwen menm, mesye, mwen, ou pa konn sa, mwen menm, mwen menm, kounye a, Martelly cesse d'être un chef de bande, un chef de suite Mickey. I sot okipe la fonction suprême. Pou travay, pou pwoblèm Martelly sot eksperimante nan Leta, pa gen pwoblèm. Pèmèt mwen, pèmèt mwen, non, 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 pèmèt mwen. Pou pwoblèm Martelly sot eksperimante à la tête de l'État, m panse i akimile ase d'eksperyans pou l ap vann le monde entier, pou di, men kote m soti, men sa k te fè m fè sa, men sa k met peyi a la la. Pou l ap vann peyi a, vann istwa peyi a, istwa glorieuse ansyen peyi a, sa k fè nou tonbe konsa, e kisa n ap tann nan men le monde entier pou ede nou, pou nou ka reprann figi nou, pou nou ka remete yon lòt peyi sou. Se sa m t ap atann li kòm ansyen prezidan, menm nan kanaval la. Se sa, se mesaj sa a m t ap tann li di. M pa dakò avè w. Ok, m ap koute w kounye a. Nan laj Martelly ye an, e depi de lè l kòmanse di betiz lan, m pa kwè mesaj moral ou ap chanje. Li p ap chanje, wi. Kounye a sa n ap regle se sosyete a, Leta a. Se ki reyaksyon n pa rapò ak sa. Paske mesaj moral di ou ansyen prezidan, ou gade Obama te ansyen prezidan l ap mache bay konferans, ou menm se betiz w ap ma. Pawòl sa yo p ap fè Martelly anyen, se pou sosyete w ap pale. Se sa m ta renmen di m di w. Ou pa bezwen di l. Ou gen menm 20 tan w ap di l Martelly di betiz pi rèd. Wi, l ap di pi rèd. Donk kounye a, si ou bezwen l pa di l, se yon reyaksyon. Se pou nou montre nou gen yon Leta. Ou konprann? Jou gen yon Leta. Pa egzanp, ou wè ti sa k ap fèt nan sosyete a la, c'est une très bonne chose. Ki montre kòmanse gen yon revèy sitwayen pa rapò a depravasyon sa a ki atenn tout selil de baz nan sosyete a, ki disloke fanmi, ki fè timoun pa respekte tout bagay sa yo. Men lè w gen pa egzanp yon gwoup bagay yo ekri Gonayiv, yo di w nèg sa p ap vin jwe. Lè gen reyaksyon sa a, Jakmèl, lè majistra Pòtoprens lan kòmanse sanksyone Didier k di betiz. Se bèl bagay. Chak dimanch pre-kanavalès yo sanksyone yo. Se yon siyal, se yon bèl siyal. Sa vle di gon reyaksyon. Wi, wi. Se sa yo. Bon revèy. Nou pa bezwen al pale a Martelly. Martelly se yon ka fini, yon ka pa, ke pèdi. Donk se nou menm ki pou moutre l ke sa l ap fè a se pa peyi a sa. Se egzak.